Se live m ap fè. Ada, w ap prezante pwodui yo. Ou ka fè sa nan pran. Wi, chak yonn pa yonn, w ap di kiyès, de ki baz yo fèt. Ou ka prezante tèt ou. N ap pale, n ap filme. Bonbon amidon, noga, tablèt jijiri. Sa pa kale konsa, se yon bagay ki gen. Soup la, pwa gra nan menm senbòl nou konsa. Nou aksepte ou non? Sa se fwa che madam Dadi. Nou gen anpil, anpil, anpil pwodui. Sa se chokola. Sa se chokola. Gen konfiti, gen bannann. Gen plizyè tip de konfiti ladan. Wi. Ou ka leve chak grenn epi montre moun yo. Konfiti anana. Konfiti kowosòl. Konfiti tomat. M poko wè bannann non. Anana ankò. M poko wè bannann non Malou. Tomat. M poko wè bannann. M pa wè bannann. M poko ka sot yon bannann menm. Bon bannann. Konfiti bannann. Malou, fò m al chèche bagay. M bezwen ti veso pou m bay mesye yo soup la. Sa se fwa a Twou di Nò, kote tout moun ka vini. Vin achte yon ti bagay peyi. Vin mete an valè kilti peyi nou. Malou m pako jwenn pyès non pou bonbon an. Banm al dèyè veso pou m E sa la madam sa l ye la? Sa son kòktèl. Kòktèl. On kòktèl melon. Bay chak mesye. Melon. Non, bay chak mesye yo goute pou kòktèl la. Kòktèl la? Pandan m ap chèche veso m ba yo soup la. Bonbon. E sa, sa son gato oubyen? Sa se pen patat. Pen patat? Wi. Sa se pen patat? Wi, pen patat. Li fèt ak 250 gram de bè epi 125 gram de farin patat epi rezen, rezen sèk, rezen kreyòl avèk seriz kreyòl. Se avèk li nou konpoze. Ok. Aprè sa, sa se yon melon sipriz. Men ni. Melon sipriz. Melon sipriz. Ok. Isi se yon gato avèk farin lam veritab. Yon gato avèk farin lam veritab. Ah, e lam veritab ki fè farin sa pou fè gato sa. Wi. Ok. Isi se avèk farin mayi. Gato sa se a la baz de farin mayi. Farin mayi, mayi peyi nou an, kè mayi a. Yeah. Se kè mayi a ou pran epi ou pran farin ni, se ak farin ni ou fè gato sa. Ok, ok. Men anndan gato sa, ou perle li avèk nwa, nwa, nwa natirèl nou Wi, yeah. pou manje. Yeah, yeah. Isi bagay sa rele doukounou. Kot sòt doukounou, doukounou? Li fèt avèk patat, jenjanm, lèt, epi ou mete yon ti bègamòt ladan, oubyen écorce de citron. Ok. Ok, ki lòt pwodui ankò? Isi sa se tyaka mayi. Ah, tchaka mayi, tchaka mayi, an bon kreyòl la. Tchaka mayi. Yeah. Li fèt a la baz de pye bèf, epi nou mete pwa bè a ladan, epi nou mete mayi peyi nou an ladan. Isi se soup joumou. Soup joumou. Soup joumou. Yeah. Paske nou konnen li plas li pa ka pa la paske jou libète nou, nou te bwè sa anpil, soup joumou. Ok. Ok. Sa se chiktay aransò. Chiktay aransò. N ap sèvi l avèk kasav. Sa se pens pou sèvi la ki parèt ladan l la a. Se pens la. Trè ijyenik. La se yon ji natirèl. Ok. E se seriz kreyòl li mele avèk gwayav. Ok. Isi se yon kasav ke nou fè, nou mete aransò ladan. Nou mete aransò ladan. Banm de. Sa fè nou wè. Dakò cheri. Fè nou wè kasav kreyòl fèt a la baz de aransò. Aransò. Ok. Se yon kasav ki fèt avèk aransò. Trè bon. Bon bagay. Trè bon. Ok. Nou gen yon kasav senp ke pou manje avèk chiktay la. Ok. Sa se kasav senp. Se kasav senp. Nou pral kase an peti mòso pou nou ka manje avèk chiktay la. Kasav senp. Senp kasav. Yeah, la nou anba stasyon an, nou envite tout moun vin nan fwa. Kote Madam Dardy avèk Rekofèt ap prezante anpil pwodui kreyòl. E nou ka vini, ap prezante pwodui yo avèk, ki se ki non ankò la madam? Pierre Marlène. E madam Marlène Pierre k ap prezante nou anpil pwodui kreyòl. E se yon jeni nan sa. Ou konprann? E k ap kite anpil bagay pou timoun nou yo. Fòk nou aprann timoun yo vin avèk timoun yo vin vizite. N ap kontinye. Isi se mayi bouyi. Mayi bouyi. Wi. Sa gen anpil moun pa wè depi lontan. Sa se mayi bouyi. Mayi bouyi. Ok. Mayi bouyi. Ok. Ou te pran noga deja? Non, nou poko rive nan noga. Sa se noga. Sa se noga, li fèt avèk pistach ou griye, epi sik, jenjanm, kanèl, epi nou itilize yon fèy ke nou pa bay anpil valè, ki rele bwadenn. Bwadenn? Wi. Sa di bwadenn nan li nan noga a tou? Li nan noga a tou. Mwen poko janm tande pale de yon fèy konsa. An, li rele bwadenn. Ok. Oubyen, nou gen nan kòktèl la tou, gen yon bagay ki rele safran. Ok. Nou mete l ladan. Li trè bon. Ke dèfwa medam yo fè fasyal avèk li. Ok. Mesye yo menm konn pran l djanm djanm. Ok. Nou konprann. Ok. Yeah. Aprè sa, nou gen tablèt jijiri. Ah, tablèt jijiri. Wi. Ok. Nou gen bonbon amidon, wi. Ok. Men mwen, sa e piman oubyen? Sa se yon vinegrèt. Ok, vinegrèt. Pou manje, li menm pou itilize nan chiktay, nan chiktay, ok. Pou itilize l ankò, e si ou manje bagay pikan, ou mete nan soup la oubyen nan tchaka. Ok. Sa nou pa fè ji a twò sikre, nou mete yon ti sikreri, se pou moun ki pa vle twò sikre, ki vle sikre. Men se ki ji sa ye la menm? Ki ji? Isi se yon melanj. anana, gwayav, epi gen yon ponm kannèl. Ok. Yon fwi ki rele ponm kannèl, li genyen l ladan. Ok. Isi se chokola. Chokola. A nou tout konnen. Yeah. Chokola peyi a. Chokola peyi a. Ki fèt nan pilon. Ok. Nou pa moulen l non, nou fè l nan pilon. Ok. Ok, dakò. Yeah. Mèsi anpil. Mèsi. E jan tout moun ka wè, anpil pwodui manje peyi. E n ap kontinye met kilti lakay nou an valè. Konprann? Men bonbon amidon. Sa se bonbon, wi, sa se bonbon amidon. Ou pa manm Rekofèt. Sa se bonbon amidon. Bonbon amidon, anpil, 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 anpil pwodui, anpil bon bagay. Amidon se yon ekstrè de manioc. Bon, nou wè Mèt Junior k ap voye monte la. Mèt Junior k ap manje ti bagay peyi. Kisa w pran la, mèt? On ti bonbon lanmidon peyi. Ti bonbon lanmidon. Yeah. Atis Liknis k ap kache, yon atis m wè l ap kache. Misye Kele, bagay la trè bon. Yeah. Bagay yo trè bon. Bon, chak moun ap fè ti goute. Bon, nou envite tout moun. Sa se Modlen Pierre. Konprann? Bagay yo trè bon. Mwen ap pran ti kòktèl. Vini, vini, vini. Tout moun vini. Epi talè konsa, vè 1 è nou pral kòmanse avèk kous nan vil lan. Bon, tout sa nou te pwomèt, n ap fè tout. Tout moun ka wè sa, nou fè tout sa nou ka fè.